Men fason w ap kapab bloke kèlkeswa moun ou vle a sou TikTok. Mwen pote bèl ti videyo sa pou ou. Ann swiv kòman n ap kapab bloke kèlkeswa moun li ye a sou TikTok. Ki fason ou pral bloke yon moun sou TikTok? Mwen pral montre nou byen rapid kòman w ap kapab fè sa. Kòman w ap kapab bloke yon moun sou TikTok? Ebyen, si w potko abòne avèk chanèl sa, w ap voye je w anba videyo, w ap wè bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, w ap peze l, w ap wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Men lè w fè sa, se yon fason pou chak grenn videyo ke n lage sou chanèl la rive sou ou an premye. N ap pran yon poz, n ap tounen aprè poz la. Ok, byen rapid, mwen pral montre nou kòman pou bloke moun nan. Ou prale sou aplikasyon TikTok la sou telefòn ou. W ap antre sou pwofil moun w ap bloke a. Ok. Anlè tèt pwofil la, epi w wè yon 3 ti pwen sou bò dwat la anlè a, w ap peze dwèt ou sou 3 ti pwen an. Kounye a, w ap vin wè l make bloke pa anba la. Teke dwèt ou kote w wè l make bloke a. Ou wè l vin make bloke ankò la, w ap peze dwèt ou kote l make bloke a ankò. Ebyen, nòmalman, ou gentan bloke moun sa. E si w ta vle debloke l, w ap fè menm jan. Kote w wè tou de wouj la, w ap teke l, kote k make debloke a. W ap teke l. Ebyen, kounye a, w ap teke debloke ankò. Ebyen, moun sa, li gentan debloke. Pa bliye m te pote videyo sa pou nou deja. Se paske l te gen yon ti pwoblèm, mwen te vle refè l pou m pote pou nou ankò. Mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo a. Mwen renmen nou anpil. A la pwochèn. Tchaw pou yon lòt pi bèl, pi bèl.